Nasyon yo. E n ap pwofite di yo pran pasyans, paske kawòt la prèske kwit. Nou pa t gen bannann pou nou te manje, fè zo a desann nan gòj nou, bannann yo la. E sa fè n ap mande tout moun ki te twò pre komisarya a, si w ka deplase al pi lwen, l ap pi bon pou nou. Paske objektif nou, se pa pou nou fè pyès mal a pyès popilasyon an, men se pou nou fè yon nèg ki pa prezidan ankò depi 7 fevriye 2021, kanpe nan pouvwa e di ke se yon defakto. Jounen jodi a, nou chak la t ap prezidan. Men piske opozisyon an ke nou mete avè l la deja chwazi yon prezidan, nou apiye prezidan ke yo chwazi a, e se li menm nou pral enstale trè byento. E sa k pa anpeche nou enstale l la, se komisarya Gonayiv, nou oblije libere l, mache pran Jean Kader e vin jije l Raboto. N ap mande tout polisye ki vle rete nan lapolis la aprè 7 fevriye 2021 an, ki vle aprè fevriye mwa sa a pou l rete nan lapolis la kòm pou bay sèvis, vini, nou ba yo egzakteman 24 è pou yo vin depoze zam yo anba Raboto. Sinon, y ap pase menm jan ak chimè ke nou pral mache pran yo. E n ap anonse tout nèg ki nan komisarya, depi yon grenn sitwayen ayisyen tonbe, ke l nan Gonayiv, kèlkeswa kote l tonbe a, n ap mache pran yo, e chak grenn ayisyen sa yo ap vo 100 ayisyen. E trè byento, n ap debarase komisarya a. Sa yo pa t vle a, li fèt deja. Sa n te gen bezwen an, yo la deja. Bato k sou lanmè a, nou genyen moun pou yo. Nèg ki kanpe anlè tèt polis la, anlè tèt kamyon, an tèt komisarya a, ki gen fizi long pòte nan men yo a, nou gentan gen plan pou yo deja. Paske nou menm se lans wòkèt nou gen. Nou pa t vle itilize lans wòkèt la pou evite kay mè a pa t kraze, ni lekòl frè a te kraze. Men n ap oblije lanse l dimanch oplita, n ap lanse lans wòkèt la. E sa fè n ap bay mè yo bon ti tan pou yo kapab deplase, pou yo pa viktim nan sa k pral itilize a. Mèsi. Nou wè ke lapolis ranfòse, èske nou menm nou gen tout mwayen pou n fè? An 2004, lapolis te vin ranfòse lè n fin pran komisarya an 2004, 5 fevriye, 7 fevriye te gen 35 machin. Poko gen machin la. Pita machin toujou. Paske menm nèg nou yo bezwen machin pou yo woule, apre batay la pou yo pa achte machin. Vin ak machin. 4 machin pa ase. Vin avèk 40 machin. Paske m gen plis ke 40 sòlda la ki avèk nou la pou nou ba yo chak yon machin. Ya di nou nou prè pou nou afwonte ansanm avèk lapolis. Pa gen polisye la ki ka afwonte avè nou la. Yè nou pa pran komisarya paske nou potko gen kontwòl nèg ki sou tèt komisarya yo. Kon nou fin gen kontwòl yo la, n ap mache pran yo. E nou bay jiska dimanch pou nou mache pran yo. E n ap repete, yon grenn sitwayen ayisyen ki tonbe, li vo 100 polisye. Lè sa depi w gen inifòm sou ou, w ap tonbe. Alèz. Se sa n ap di tout moun yo. E tout moun ki prè komisarya, ap raple yo, deplase prè komisarya. Kilè n ap demare avèk operasyon sa a la? Operasyon deja demare. Se nan yon operasyon dechoukaj nou ye. Nou di nou bay tèt nou jiska dimanch pou nou pran komisarya. E pou nou pèmèt ke nou vin enstale prezidan de la repiblik la ki se Mecène Jean Louis. Popilasyon an pran kouraj. Tousuit nou fin pran komisarya a, lekòl ap ouvri. Tousuit nou fin debarase komisarya a de tout chimè, vòlè, gang sa yo, lekòl ap ouvri. Boutik ap fonksyone, tout bagay ap antre nan nòmalite. Ou panse ke w gen apui tout popilasyon gonayivyèn nan? Mwen, m asire nou, m pa pral kite meri a nan men pèsòn. Se mwen k ap majistra komin nan. Se mwen k ap la pou pwoteje nou avèk tout ekip nou. Pa bezwen pè, tousuit nou fin pran komisarya a, tout bagay pral fonksyone nòmalman nan vil la, sou la prezidans de Mecène Jean Louis. Gonayiv aktyèlman se vil ki, m ta kapab di, ki prensipal peyi a. Sètadi, si w pran Gonayiv, ou pran komisarya, èske se la senpman n ap rete? Nou deja lanse l deja e n ap relanse l jodi a. Bare anwo, bare anba. Koupe wout tout kote. Gonayiv, tout moun nan Gonayiv ki avè m yo, bare wout yo, mete wòch pou pa anyen pa ka sikile jiskaske nou pran komisarya.